Yon gwo bonjou pou nou tout. Jodi a se 13 fevriye 2024. Donk nou vin fè w reviv e tande vizyon ansyen prezidan defen Jovenel Moïse. Donk nou vin pataje avè w videyo sa e pou n fè w reviv sa li te genyen nan plan l e pou chanjman peyi Dayiti. Donk sitwayen sa yo w ap gade la, donk yo se 2 otè prensipal nan asasina Jovenel Moïse. Donk premye sitwayen an se yon Ayisyen Ameriken Joseph Vincent, misye aje de 58 lane e se misye ki youn nan otè prensipal lanmò prezidan Jovenel Moïse. Donk tribinal Etazini kondane misye pou l pase tout vi li nan prizon aprè krim odye sa misye te komèt sou prezidan Ayiti le 7 fevriye 2021 an. Donk, n ap pouswiv. E Rudolph Jaar se yon òm dafè ke chilyen e ki te natiralize ayisyen, e donk tribinal Miami e te kondane pou l pase tout vi li nan prizon paske li te youn nan otè prensipal e li te kontribiye nan bay mèsenè yo zam pou yo vin pèpetre krim sa ann Ayiti. N ap raple w se yon ekip mèsenè kolonbyen ki te peye pa yon seri òm dafè ayisyen e ki te vin komèt krim sa ann Ayiti. Donk nou pral fè w tande prezidan Jovenel k ap eksplike vizyon li e sa l te genyen pou l fè, donk yo pa t kite l fè yo. Men sa m sot fè la a, entre 2017, je dirais entre 2015, Daniel sot di l, se te arrêt de mort mwen te siyen lè m te pale de kouran nan kanpay mwen. Dayè, kouran an fè m fè kanpay ki pi long nan peyi, nan istwa peyi Dayiti. Se kouran an wi ki mete m 22 mwa nan lari a. M te prezidan depi oktòb 2015. Men m pa t ka monte prezidan paske gen de konbin m pa t aksepte. Jodi a pèp la fò w konnen yo. E gen konbin m p ap janm aksepte. E gen konbin mwen di moun ankò pa janm reflechi yo pandan m prezidan. Chak tan yon moun monte prezidan l ka fè yon bagay pou peyi a, nou dyabolize l, n asasine l, nou fiziye l, nou egzile l. Sa fò l sispann. E se sa k fè m te di premye me a, m te di l, m tande tout moun pran l, m ap redi l ankò, pitit la, l ap fèt! E si se sezaryèn nan k pou fèt, kouto a mennen. M ap koupe vant la, m ap sove ni pitit la, m ap sove ni manman an. Se li m te di. E se sa m ap fè. M pa konn fè krim. M konn sove moun. E se li m te di, se li m ap fè. E se li k ap fèt nan zafè kouran la a. N ap sove ni pitit la ni manman an. Sa vle di, bistouri a toujou la pou opere manman an. Pase se yon operasyon k pou fèt nan sa nou ye a la. Jan nou ye a, pitit la p ap ka fèt nan kouch nòmal ankò. Se sezaryèn nan k pou fèt. E l ap fèt. Chak moun pran chaj ou. Yon moun ki pa vle l fèt tou, m repete l ankò, kanpe sou kote. Lajistis ap la pou ou. Paske peyi sa a nou twonpe l twòp. Se nou k gen lajan, se nou k ka pran moun pou ekri tout kalite bagay sou moun. Asasinen karaktè moun, detwi moun ak kout plim nan rezo sosyo, sa fini. Jodi a m di, kanpay elektoral mwen te fè a kote m te di, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Se moman sa k tounen. M tounen nan moman pou m pale ak pèp la, pou m pale ak nou tou. Pou m di nou sispann. Sa n ap fè a, nou kòmanse fè l twò lontan. N ap fè l depi 17 oktòb 1806, nou tiye Desalin. Depi lè sa a, nou pa janm sispann fè l. Jodi a, nou menm, pitit sòyat k al lekòl, nou di sètase. E nou di tout moun kanpe, frennen. Se antant nou bezwen. Antant ant moun wouj ak moun nwa. Antant ant moun rich ak moun pòv. Antant ant moun lavil ak moun andeyò. Se sa n mande. Antant ant dyaspora ak moun k ap viv ann Ayiti. Se sa nou mande. E se li n ap fè. Si w pa vle fè l, n ap mete w sou kote. Paske fòk li fèt. Peyi a pa kapab ankò. Sèt istwa divize pou reye a, moman sa fini. Leta, se li ki gen tout mwayen yo. E poutan, pou tande chak eleksyon, tèl kandida gen tèl gwoup. Se pou sa m mande, pwochèn eleksyon k pral fèt yo, konsèy elektoral ki prèske fini an, pou m pa di l fini menm, nan lwa elektoral la, fòk gen kòb ki mete PM nan bidjè a pou finanse pati politik yo ki pral nan eleksyon yo. Se twòp atò. Menm leta sa a, nou ki nou fè tounen leta peze souse a, ke nou menm n ap peze, n ap souse. Ke nou pran lajan pou nou finanse moun, pou pran pouvwa lè w fini pou nou dirije pa dèyè. Jodi a si mwen nou te finanse m, m tou di nou sa. Koupe men nou te ban m kòb la. Pa gen yon kontra k ap siyen pandan m la a pou gen tèm konfidansyèl ladan l. Fò l sou sit EDH, fò l sou sit ANAC, fò l sou sit Travo Piblik pou tout moun konnen ki pri kontra a, konbyen tan l ap dire. Pa gen benyen kache lonbrit ankò, pa gen konfidansyalite nan afè kontra. Se sa pèp la kon an afè. Pèp la pa ka, w ap fè yon kontra avèk li pou w di o se pou yo kache pri sa. Pa gen bagay konsa. M tande nan ansyen kontra yo tou DG, bagay sa tou. Kòm pa gen ansyen kontra ankò DG. Oh non pa gen ankò bon. Ok kòm pa gen ankò pa gen pwoblèm. Sa vle di m tande kloz konfidansyalite sa fini nan peyi a. Pa gen, se sèl kote ki gen kloz konfidansyalite nan kontra, se lè se de kontra de sekirite piblik. Sa vle di si se lapolis, si se lame, si se de bagay estratejik k ap fèt, lè sa a, ou konnen, pou pwoteje sekirite pèp la, se nòmal, fòk genyen des clauses de confidentialité. Apre sa, fè kontra dacha enèji, kontra pou fè wout, kontra se, non! Fò pèp la konn tout. Tout! Fò l fò yo piblik. Paske politik ki pou fèt nan peyi a jodi a e politik pèp la. Se politik moun ki pi fèb yo, se politik sa k pou fèt. Sa vle di ou k rich, se pou w vin pi rich. Sa vle di fòk kondisyon reyini pou fè lajan. Jodi a, pa gen benyen kache lonbrit ankò. Kote bagay la rive la? Se di l jan l ye a. Se ginen k gen bagay sa, di l jan l ye. Bon. Mwen fè m akonpaye de prezidan Sena a avèk prezidan Chanm Depite a. Sa vle di le président de l'Assemblée nationale et le vice-président de l'Assemblée nationale. De temwen. M pati m al Taywann avèk yo. Pou yo t asiste a tout sa m t ap fè a. Enben, bagay la se te byen konte, mal kalkile. M fin siyen, lè m tounen ak pwojè, mwen menm m konnen se pwojè a pral pase chiip! Konsa. M pran pwojè m pote nan voye nan palman. Chak jou yo di m y ap fè, kòman? On asanble kòman? Non, konferans dè prezidan an, yo fè, li te fèt, fèt plizyè fwa. On lòt bagay. Non, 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 non. Non, non, gon asanble pou yo fè chak, men ou ka fè l, prezidan an ka mande l, epi l mete l, oke, nan Asanble nasyonal. Bon, an n tande. Y ap fè on asanble nasyonal espesyal ki pou pèmèt. Sa vle di Asanble nasyonal a lekstraòdinè, men se mwen ki pou mande l. Paske, premye frap mwen pran an, delè m depoze bagay la gon 6 mwa k pase, epi lachanm fèmen, lachanm an vakans. Yo di m pou m pran yon bagay rapid. Mwen menm menm rele gwo konseye, ou konnen, gwo save nan palè nasyonal, kouri prepare, Asanble nasyonal ekstraòdinè, vi, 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 konsideran, konsideran, gwo atik, baw nou voye ale. He, he! Se tankou se yon dife m limen anba. Asanble nasyonal ekstraòdinè pa janm fèt. Kounye a depi lè sa m kòmanse di, Hum! Sa k ap pase la? Bon, se te bagay la, se te pou l te pase nòmal kounye a asanble nasyonal. Kounye a, sesyon òdinè vin reprann. Depi lè sesyon òdinè reprann, dife leve anba. Se lè sa a te gen dwòl de choz, epi gen de moun tou. Se sa yo rele de viktim kokolateral. Premye minis Lapin, lòt Precious William, tout moun sa yo se viktim kolateral yo ye. Paske pwoblèm nan se te zafè kouran. Dife limen anba a. Nèg mete ti bagay nan machin klimatize desann anba a. Ti pafen desann. Lòbèy pete, pete! M di men sa k ap pase poukisa bagay la? Paske se yon premye minis ke n ap mete. Poukisa tout sa? poutan, se pa t zafè premye minis non, pèp la. Premye minis yo, se yo te la au mauvais moment, à la mauvaise heure. Se t afè pou kontra Taiwan pa t pase non. E te sa k t ap regle. Kontra 14 mwa. A m pase. E m di l, m konn talè gen moun ki pral pran l nan sans pa yo. Tout moun konnen ke m se yon demokrat. Mwen la pou ankouraje ranfòseman enstitisyon yo. Men lè pèp la ba w pouvwa, ou pa gen dwa pran pouvwa pèp la ba ou a tou pou fè volonte yon gwoup moun ki konstwi yon sistèm peze souse, des oligarques corrompus ki konstwi yon sistèm peze souse nan peyi a depi digdantan, ou pa t gen dwa fè travay yo. Ou te dwe gen kouraj, menm jan m pran kouraj mwen a de men jodi a. Paske mete kouran nan peyi, se pa zafè prezidan li ye. E m pa t vini, m tande se sa n t ap mache di, pou m te retire yon gwoup moun pou m mete yon lòt gwoup. Depi lè m monte prezidan, mwen rele nou tout ki te nan kouran an. Dayè m vwayaje avè nou, m ta pral a Pari an desanm 2017, nou tout te nan menm avyon avè m, nou tout te nan menm otèl avè m. M ap pale jodi a. E m te di nou m ban nou 300 megawat, men fò nou ban mwen l a 8 santim. Nou te di nou pa kapab. Nou fin di nou kapab, apre nou di nou pa kapab. Enben jodi a mwen menm m jwenn li. Mwen m kapab. 8 santim nan se li n ap mennen bay peyi a. Pou ke nan 20 tan k ap vini, moun an Ayiti pa konn janm konn sa yo rele fè nwa ankò. Se li n ap pote ba li 8. 8! M te di nou, gon blan ki te vini, lè m ap pale, nou konnen. M ap pale, m di blan an, Mister White, I need one digit. Li pa t konprann, blan an di, oh, ou p ap janm jwenn bagay konsa. Yo ki te mennen blan an. Paske m konnen, si se on digit, mwen m te panse 9 santim ke m te ka. Sa vle di se pou yo toujou, se one shot deal. Sa vle di pa gen bagay kòmsi pou peyi a rale on van menm. Sa vle di yo mennen blan an. Blan an li menm dakò pou l ta vann a 8 wi. Men sou 8 la fò yo met 8 yo menm. Pou l vin 16. Mwen menm, jodi a, pèp la, ou jwenn ni pou yon kontra long tèm. Se sou sa n ap travay. E se sou sa ekip solid sa a, premye minis lan ki chita la a, minis travo piblik la, direktè jeneral edh, konseye m an enèji, se sou sa y ap travay pou yo mennen ba ou yon 8 santim dirab. Se pou sa nou te mete m. Nou te mete m prezidan pou m t al goumen. Jan m te di nou, nou menm moun Savyen yè, batay la pa fasil. Piga nou konprann chita nan palè nasyonal, nan mitan èkondisyone, w ap resevwa gwo towo, gwo chabrak, s on bagay ki fasil. Pou retounen pouvwa sa ba ou, li difisil. E se sa m ap fè jodi a.